Hey, salut, salut, salut mes bien-aimés, salut ma famille. Nou salye tout zanmi e tout moun ki te gen chans la fwa pase ki te la, ki te gade videyo avan yo. Konprann, e ou menm ki kòmanse depi okòmansman ansanm avè nou, depi nan seri nou kòmanse de selibatè, epi nou tonbe nan maryaj, mezanmi. Ou konnen ke maryaj lan, ke di se yon vi tout antyè, e se pa yon bagay nou ka pase vit de li menm. So, ou konnen nan, pandan nou t ap pale de maryaj, nou te diskite plizyè pwen ansanm avè w. Nou te pale w ke e de istwa, nou te pale w de plizyè dotre pwen, kòman, kisa ki fè maryaj, kòman ki regle, ki regilarize maryaj. E menm nan dènyè videyo an, nou te, pandan ke nou te, aprè nou te pale w de distraksyon e nou te pale w de lènmi, e nou te montre w kòman mechan an li aji, e wòl li e kisa l fè. Konprann? Malgre ke gen plizyè dotre choz nou te ka, nou te ka di, men nou pa t gen tan rive di. Paske si pou n ta pran, pou n ta antre nan tout detay sa yo, on sèl, de videyo, twa videyo p ap sifi. Twa videyo 15 minit, 20 minit p ap sifi. N ap bezwen plis ke sa. E ankò, mes bien-aimés, pa bliye ou sou chanèl lan. E se byenneme frè ou, frè Pierre Maréchal, e se bèl madanm mwen. Cathy Charles. E w ap, ou avè nou sou Mari ak Madanm k ap pale. Amen. Yes. Wi, mari ak madanm k ap pale. Nou toulède ou wè a, nou se sèvitè Jezi, de Dye, sèvitè Jezi Kris, esklav de Jezi Kris. Amen. Konprann, n ap milite pou levanjil lan. E se travay nou, se wòl nou, paske Jezi pa rele nou pou n vin chita pou nou manje, men li rele nou pou n travay pou li menm, afin ke pou n fè lòt yo konnen kisa pawòl la di, menm jan ke nou menm otrefwa nou te dan lerè, nou t ap banboche, nou t ap fè yon seri de bagay ki vrèman, ki te peche devan zye Bondye, men Bondye nan amou l, nan lanmou l pou nou menm, li fè nou gras, li ba nou chans pou nou la jodi an. So sa vle di ou menm frè mwen ki gen dwa poko konn Jezi, pa enkyete w, Jezi renmen w e li vle chanje lavi w tou, menm jan li fè pou nou menm. Ok? E jodi an mezanmi, ki sijè nou vle debat ansanm avè w? Pa enkyete w, jiskavan nou antre pou n di ki sijè, pran yon ti moman, ba nou yon ti like, ou mèt pataje, pataje videyo a, pataje nan yon gwoup, pataje l avèk yon zanmi, ok? Petèt ke sa nou gen dwa ap di a, ou gen dwa santi li pa pou ou, men gen yon moun mesaj lan pou li, ok? Gen yon moun mesaj lan ap enterese l, e mesaj la menm ka menm ede l chanje, ok? So, ou pa bezwen enkyete w, jis pran telefòn ou, pandan ou pran telefòn ou, mwen m ap fè menm bagay la tou, m ap pataje pou m pataje, ok? So, ou pataje avèk zanmi w, fanmi w, e si w poko follow nou, follow nou sou Facebook, follow nou, subscribe avè nou sou YouTube, ok? Nou gen tout ti enfòmasyon sa yo e nan title an, dakò? E sijè nou vle pale la? Nou vle pale de soul tie. Mezanmi, sa se yon gwo pawòl li ye, soul tie. E si nou ta vle tradui mo sa an kreyòl, nou ta di e yon atachman de lespri. Ok? Yon atachman de lespri, de l'âme et d'esprit. Se sa pou nou ta di, paske nou deja konnen, nou konnen soul siyifi nanm, lespri, ou konprann? Sa ki di, nou ta di se yon atachman de lespri. Se sa nou pral pale. Men jiskavan, ke m lèse madanm mwen pou salye nou. Bondye beni nou. Se yon reyèl plezi pou m la avèk nou ankò. M kontan, m di mèsi a tout moun ki te pataje, ki te renmen videyo yo e ki moutre nou e sa n ap fè a, li pa anven. Amèn. E sa n ap pataje yo, cheri, li pa fasil pou nou vin kanpe devan nou, devan piblik, pou n ap pale de li, paske se bagay, se yon pakèt bann sijè, anpil moun kite anba tab, paske bagay yo, anpil nan nou, nou pase yo. Anpil nan nou, nou fè fas avèk yo. Paske nou fè fas avèk yo, nou pa ta sipoze kite mechan an fè nou santi nou koupab pou nou pa. konfese, pou nou pa chache pye Bondye, epi pou nou pa fè avèti yon lòt pou yo pa tonbe nan menm pwoblèm nan. Amèn. Paske ènmi an renmen fè sa, lè l fin fè w, li tante w, ou menm ou pran nan pyèj la, ou tonbe, kounye a l vin fè w gen yon guilt, yon koupabilite. Koupab, yes, koupab, li fè w pè pou pa pale de sa. Men antanke kretyen nou menm, Jezi di konsa pa gen kondanasyon pou pitit li yo. Si nou fè erè, li di nou konfese peche nou, epi li menm l ap padone nou. Amèn. Amèn. Se pa pou lè youn nan nou tonbe nan mitan nou, se lè sa pou n ap kalonnen lòt wòch. Kòm ta di sa, ki egzanp nou bay payen yo, moun ki poko konnen se kiyès ki Kris? Pa gen egzanp. Pa gen egzanp la. Se youn priye pou lòt, konfese, epi mande Bondye padon, Bondye jis, l ap padone nou. E pou sa Kris te mouri. Kris pa t mouri pou moun ki te tou, moun ki te bon yo. Ki te bon yo. Li di se pou moun ki malad yo l vini. Legliz plen avèk moun malad, men gen anpil nan nou ki ap pran pòz nou pafè. Nou pa fè erè. Wi. Nou pur. Nou pur. Wi, se Kris. Gen yon sèl moun ki te pur sou tè sa, se te Kris li te rele. Se Jezi Kris. Nou tout, nou gon bagay lakay nou, n ap eseye pou nou retire nan nou. Amèn. Wi, pou nou retire nan nou, pou nou pa kite mechan an ap itilize pase nou, itilize fot Kris, nou pa, jan m te di, nou pa kondane. Amèn. Wi, anben se konsa, se avèk panse sa pou nou fè levanjil. Fè levanjil ke Kris mouri pou nou, depi nou konfese peche nou, l ap padone nou. E konsa pou nou al preche lòt yo, pou nou pa kite mechan an ap kondane nou, men pou nou al preche lòt yo, fè yo konnen ki pyèj ki deyò a, paske deyò a pyeje, deyò a, mond lan frajil. Konsa, lè nou konn verite a, pou nou pa detwi, paske pawòl la di, se mank konesans ki fè pèp la peri. So, sa n ap fè la, li vrèman, li pa fasil, nou konnen gen moun k ap apresye nou, gen moun ki p ap apresye nou, men nou, se pa pou moun n ap fè travay sa, men se Bondye ki rele nou pou nou fè travay sa. Amèn. Se sa m te gen pou m di. Bondye beni nou. Amèn, mes bien-aimés. So, wè, te gen anpil bagay a di, li di. Wi, pou nou kòmanse, pou nou antre nan sa k n ap pale de soul tie la, jan nou di w lan. Pa bliye ke nou di w, si n ap defini soul tie, e si n ap tradui l, pito, men vrèman, si n ap tradui l, n ap di ke se yon atachman d'esprit et de l'âme. Sa k fè nou di sa? Paske lè nou chache nan Google, kòm le pli souvan nou konnen ki toujou sous enfòmasyon, tout moun se la yo toujou ale. E daprè yon website ki rele maryaj, maryaj.com, ok, ki bay advice, yo fè nou konnen ke, yo fè nou konnen ke soul tie la, li refere avèk yon atachman emosyonèl e espirityèl. E nou gon lòt website ankò, e lè nou gade pou nou wè èske li ka diferan, e ki se Spirit Vine Tree, spiritvinetree.com, ki di konsa ke li refere menm bagay la, se yon atachman spiritual connection between, antre de moun nan plizyè ka. Ok? E yon lòt website ankò, li fè w konnen ke toujou menm bagay la. Li soul tie la, li se yon spiritual attachment link between, e ki antre de moun e ki gen yon entans, yon koneksyon a tou ansanm ki sòti fizikman, mantalman e espirityèlman. So, mes bien-aimés, sa se sa lòm di, daprè sa yo panse. E wi, sa yo di an, se sa l ye. Se sa l ye. E se sa fè ke ou wè Labib kondane e relasyon seksyèl avan le maryaj. Ok? Se sa fè Labib e kondane relasyon seksyèl avan le maryaj. Rezon ki fè m di relasyon seksyèl avan le maryaj, se li menm ki anboche, ki mennen sa k rele soul tie lan. Ok? Paske, pa bliye, nan Jenèz 2, lè Bondye te mennen Èv bay Adan, zye Adan te ouvè, Adan te kontan, li wè, e sa fè li te di, sa se chair de ma chair, os de mes os. So, se sa fè Adan te di l, paske li te santi koneksyon vibre. Ok? So, se sa k fè lè aprè, Bondye vin marye yo. Paske si nou sonje nan videyo nou fè de maryaj, nou di w konsa ke maryaj lan se yon kontra ki fèt antre nou, ou menm avèk madanm ou e Bondye. Paske li se twa moun, atachman espirityèl lan. Ok? Se sa k fè ke lòske ou fin marye, covenant lan li bounded, se nan relasyon seksyèl la li bounded. Kounya la, nou vin devlope sa k rele bond espirityèl la. Li vin fè l, nou fè l, li vin fizik, mental and spiritual. Se sa fè Bondye, ou wè nan Levitik, nan Levitik 15, lè li t ap pale avèk pèp Izrayèl, li ba yo yon seri de lwa, li di yo konsa ke nan peyi yo pral antre an, pou yo pa viv menm jan avèk moun nasyon sa yo, menm jan avèk moun peyi Ejip yo ki t ap viv nan tout sòt de sexual immorality. So, se menm bagay sa pou Bondye deja atache yo. So, vèsè ke nou menm nou genyen pou ou menm jodi an, pou nou ale pi lwen, paske kounye a la, kòm mwen di Levitik, nou kab di, a, sa se Ansyen Testaman. Nou pa sou Ansyen Testaman ankò. Ok? Ou ka di, bon, nou pa nan Ansyen Testaman, se nan Nouvo Testaman nou ye, bagay sa yo. Se kisa Nouvo Testaman an di? 1 Korentyen 6, 1 Korentyen 6, vèsè 15 a vèsè 18. N ap li pou ou, kisa l di? N ap li pou ou an kreyòl. Li di konsa, nou konnen pa vre, kò nou se manm kò Kris la. Èske mwen ka pran yon manm kò Kris la pou m fè l tounen yon manm kò yon fanm k ap fè jenès? Pa posib. Ok? Vèsè 16 di, èske nou pa konn sa? Yon nonm ki mete kò l ak yon fanm ki nan jenès, li fè yon sèl kò avèk li. Se sa liv la di, yo tou de va fè yon sèl kò. So, ki bò pawòl sa te repete? Pawòl sa te repete nan Jenèz, Jenèz 4. Nan Jenèz 2 toujou, vèsè 4 lè di lòm ap kite papa l, ap kite papa l a manman l, eskize, Jenèz 2 vèsè, nan menm Jenèz 2 a, nan Jenèz 3 a, li di l, nèg la ap kite manman l a papa l, e l ap vin atache a madanm li, yo toulède ap vin yon sèl kò. So, se pou montre w, lè nou ale nou, pou nou vin yon sèl kò a, se pa jis lè nou kanpe devan nan seremoni an, devan pastè a oubyen devan prèt lan, pou di, wi, mwen vle m ap asepte dam sa pou madanm mwen, oubyen m ap asepte mesye sa pou mari m. Se pa lè sa nou vin fè yon sèl kò, men se lè nou vin tonbe nan sa k rele relasyon seksyèl la. Se lè sa bond lan vin fèt. So, kounye a la, vèsè 17 la di w konsa, men moun ki mete l avèk Seyè a, li fè yon sèl espri avèk li. So, sa vle di, lè w vin asepte Jezi, lè w vin pran Kris, ki vle di ou vin fè yon sèl. So, se sa fè ke ènmi an, li kontan lè nou ap mennen jan de vi sa yo. Jan de vi de fònikasyon, relasyon seksyèl avan le maryaj, li kontan. Paske lè w fè l, ou ba l otorite sou lavi w, li gen otorite sou ou menm. Ok? So, se sa k fè ke lè Bondye di nou pa fè tèl bagay, se paske li pa vle nou menm pou nou ouvè yon pòt. Li pa vle pou nou bay mechan yon pòt, yon tou, li menm pou l itilize kont nou menm. Paske a chak fwa, a chak fwa w al nan yon relasyon seksyèl avèk yon moun, ou konn sa ou fè? Ou fè yon commitment ki uncommitted. Kòm bagay kòm m te ka esplike l an kreyòl pi byen, se kòmsi ou siyen yon kontra. Ilegalman. Ilegalman ke w pa t vle janm vle siyen. Ok? Men ou jis al nan relasyon. So, sa vle di, ou vin bay yon pouvwa, yon otorite. So, avèk moun sa. Moun sa vin gon otorite sou lavi w, moun sa vin gon pouvwa sou lavi w, vin gon atachman paske ou vin fè yon bond avè l. Se sa sa fè, e sa fè nou di soul tie la se yon atachman. Yon atachman de nanm e d'espri. Ok? Paske nou di w, nou montre w ke li afekte w fizikman, espirityèlman e mantalman. Ok? E vèsè 18 lan, pou n fini avèk, pou n fini li Korentyen an, li di konsa ke, vèsè 18 la di, kouri pou dezòd lachè. Abstinans, mes bien-aimés. Si w poko marye, abstinans. Kouri pou dezòd lachè. Yon moun te mèt fè tout lòt kalite peche, sa pa fè kò l anyen. Men moun ki lage kò l nan dezòd lachè, li fè peche kont pwòp kò li. Ok. Men byeneme, ankò yon fwa, nou sot di w, lè ke ou antre nan jan de relasyon sa, ou vin bay yon pouvwa sou ou menm. Paske, lè w peche, lè w fè tout lòt kalite peche, jan l di an, ou pa peche kont kò w. Men lòske ou ale nan sexual avant le mariage, ou al nan sa k rele relasyon seksyèl la avan maryaj lan, li ou peche kont kò w. Paske pa bliye li di kò w se tanp lan. So sa vle di ou souye tanp lan. So kounya la, tout atachman ki genyen antre ou menm avèk moun nan, tout bagay sa yo, yo vin antre nan ou menm. Cheri a ou menm. Woy, mezanmi o, bagay yo anpil. Sijè a lou, cheri. Oh, yeah. Sijè a lou paske sistèm n ap viv la, kilti n ap viv la, cheri, yo pa, yo di w konsa, si ou pa fè bagay sa yo, ou pa cool. Y ap pwomote l nan televizyon, nan, ok, tèm, diferan pòt. An nou pale de diferan tou ki, ke kilti n ap viv lan kounye a la ki ouvè pou nou ka atache avèk bagay sa yo. Premyèman, nou pale de fizik. Fizikman. Fizikman. Kòman? Jan w te sot di a talè a la, fònikasyon. Fònikasyon s on tou ouvè bay mechan. Ki lòt jan ankò? Mantal, nou te pale de mantal. Pa vre? Mantalman, zye w, sa w ap gade sou entènèt la, sa w ap gade nan konpitè ou pa ta vle moun konnen an. Yeah, sa w ap fè an kachèt la. Wi, mizik w ap tande. Mizik! Waw, sa jwe yon gwo wòl tou. Mizik! Waw! Sonje ke ènmi an se te, kòman ta di sa cheri? Ènmi an, se te wòl li, mizik, mizik. Se sa k fè jodi a, w ap wè nan dènye tan sa, mizik ap jwe yon gwo wòl pou enfliyanse timoun yo, pou enfliyanse jèn yo. Paske lè w tande yon mizik ki sal, yon mizik ki vyolan, yon mizik ki ap pwomote fònikasyon, li fè yon efè sou kò w. Ou ouvè yon pòt. Ou ouvè yon pòt nan lavi w pou mechan an ka itilize. Paske depi w gen santiman sa yo, w ap bezwen yon kote pou w ale, pou w ale, pou w al pase, al tire dife a. Ou al anvi. Yes, wi. Entansyon pa t gen an, kounye a ou gen. Wi. E zye w, e fim w ap gade, videyo w ap gade, sa w ap gade nan videyo a ouvè yon lòt pòt pou mechan an antre. Amen. Yeah. Bagay sa yo, yo vrèman enpòtan pou nou mete, pou nou gade yo, tankou, fèmen pòt sa yo. Pa kite pòt sa yo gen pouvwa sou nou. Filtè, filtè, netwaye sa n ap tande, netwaye sa n ap gade. Konsa pou mechan, pou nou pa kite pòt pou mechan an antre pou jwenn nou, pou l fè nou, pou l fè nou, pou l detwi nou. Paske, sonje, plan mechan an se pou l vini pou l detwi, pou l kraze, se pou l bay manti, pou l bay moun manti, fè moun tonbe nan manti pou yo fè yon bagay ke, pou yo tonbe nan tantasyon an, pou yo fè yon bagay ke pi devan, li p ap bon pou yo. Paske mond la pwomote bagay sa yo, li pa di w, li pa di w, li pa pwomote konsekans yo. Konsekans yo, yo sere yo anba tab. Se sa k fè, lè n ap pale bagay verite sa yo, anpil, anpil moun ka fache avèk nou, paske n ap bay bagay la jan l ye a. Amen. Nou pa vin la pou n ap di achte bèl ti rad mete sou ou, kòman pou achte bèl ti flè pou bay mari ou, konprann mwen, madanm ou, bay madanm ou, kòman pou fè bèl bon ti manje pou mari ou. N ap pale de maryaj. Epi se gwo koze sa yo n ap lage, paske se bagay sa yo se anba tab yo rete. Men, yo enpòtan paske yo pa pwomote yo, yo pa di yo, nou p ap fasil jwenn yo, y ap pale de yo, paske se konsekans de tout bèl bagay mechan ap moutre nan televizyon, ap di yo nan mizik yo, men yo pa moutre konsekans yo. Men pawòl Bondye a di nou konsa, bagay yo, bagay ki ka, nou ka santi yo bon pou kò a, yo gen konsekans. Tout sa w fè, ke l te bon, ke l pa bon, gon konsekans dèyè l. Bondye, sa pawòl Bondye fè, li mete konsekans yo devan w, li di w konsa, si w fè sa, men sa k ap rive w. Paske lwa a, li te deja mete lwa yo deja nan mond lan. Li kreye mond lan avèk lwa l yo. Depi w va vyole tout prensip yo, depi w vyole prensip yo, li di w konsa, men sa k ap rive w. Se sa k fè mechan ap pwomote avèk tout bagay l ap pwomote nan sistèm, nan mond n ap viv lan, pou l ka pouse nou, pou nou tonbe nan tantasyon, pou nou pa respekte prensip Bondye yo ki kreye mond lan, epi pou nou tonbe nan tantasyon li menm, pou l ka jwenn tou, pou l antre, pou l detwi lavi nou. Mezanmi, bagay yo anpil, cheri. M pase mikwo a ou menm. Mè byeneme, ou konn sa k pase? Nou pran twòp tan. Nou di w mèsi dèske w te fè ti koute sa. N ap lèse w, n ap retounen ankò sou menm kontinite Soul Type la. Ke Bondye beni w, ke Bondye travèse avè w, ke Bondye ouvè zye w pou w konprann sa ki Soul Type la e ou menm kòman pou w evite l nan relasyon e kijan pou fè yon seri de abstinans. N ap retounen ankò. Mèsi dèske w te tande. Pa bliye pataje e subscribe, follow. Bondye beni nou.